Kòman nou ye? Jodi a, mwen chita devan kamera sa a kote m vin pale avèk nou. Mezanmi, nou menm ki Meksik, bay tèt nou respè. Bay tèt nou libète. Gen konviksyon, fò nou gen konviksyon avèk tèt nou. Kidonk, nan peyi Meksik, kote yo di konsa ke pèp ayisyen an li menm, adoke de Ayisyen, y ap goumen, yo sou plas piblik, kote menm moun nasyon yo, menm moun nasyon Meksik yo pa ka dòmi lèswa. Kidonk, pèp ayisyen an li menm l ap goumen sou plas piblik. L ap goumen sou plas piblik, y ap fè diskisyon. Mezanmi, pèp ayisyen an, bay tèt nou yon respè. Se vre peyi nou pa bon, prezidan nou mouri, men pran kouraj, lavi pa fini. Men nou konnen gon Bondye nan syèl la k ap voye yon prezidan pou nou kanmenm. Bay tèt nou yon chans. Bay tèt nou kouraj. Nan peyi Meksik, yo fè konnen gen anpil Ayisyen tou ki pa gen kòb. Kòb yo fini. Y ap dòmi nan lari. Tanke pou n ap fè anpil bri nan peyi Meksik, tanke pou n ap fè anpil bri nan peyi Meksik, pito nou met jenou nou atè, nou rele Bondye, nou di Bondye sove nou, pou nou fè, pou Bondye ka delibere nou kote nou ye a. Tanke pou n ap fè bri, fè diskisyon. Diskisyon an li menm li pa bon. Diskisyon an pa bon. Si mwen se nou menm, nan plas pa m lan se sa m t ap fè, priye Bondye. Ou menm tou ki Meksik, si w jwenn travay pandansetan w gen pwojè pou w al Etazini, pou w antre Etazini, si w jwenn travay, ret travay. Tann papye a. Tann ti kat y ap ba ou a, tann li. Paske nòmalman, pyès pou 6 mwa a, lè w fin gen pyès ti kat pou 6 mwa a, aprè sa y ap ba w pou 1 an. Fin gen rezidans lan anvan, pandan 1 an. Aprè sa, si y ap bay kote pou moun antre Etazini, ou mèt antre. Paske papye a enpòtan anpil. Paske gen anpil moun Brezil la a, pyès yo, sa vle di rezidans yo fini, pou yo ta renouvle li, yo ale, yo pa renouvle l. Paske Etazini an, se nan tèt yo l ye, yo bliye. Yo bliye pou yo renouvle rezidans yo. Ok, si toutfwa kounye a la ou antre Etazini, gen depòtasyon kounye a la, kisa w pral fè? Si yo voye w Ayiti kounye a la, ou pa gen rezidans ni Meksik, ou pa gen rezidans ni Brezil, ou pa gen rezidans ni Chili, kounye a, sa w pral fè kounye a la? E Ayiti nan mal. Lè w wè ou rive Meksik, ou antre Etazini, kounye a la, lè yo voye w Ayiti, se pa sa m ta priye non, tande byen. M pa ta priye Bondye pou yon moun rive Meksik pou yo ta voye l Ayiti. Men, nou konnen sa genyen l tou. Si yo voye w Etazini, si yo voye w, lè w rive Etazini, yo voye w Meksik, yo voye w Ayiti. Nòmalman, ou pa gen pyès Meksik la, ou pa gen rezidans Meksik la, ou pa gen rezidans Brezil la kounye a la. Sa w ap fè? Ayiti deja pa bon kounye a la. Kounye a, moun ki wè w ke ou antre Ayiti kounye a la, yo pral konnen yo depòte w. Gen moun ki Ayiti pral gade w sou aparans. E si w pa t gentan travay met la deja, pou pa gen yon fanmi ki, si w pa gen yon fanmi k ap ede w, ou pa gen yon fanmi ki ka voye w tounen Brezil ankò. Menm ke fanmi an te ka retounen voye w Brezil oubyen voye w Meksik oubyen voye w Chili, ak ki pyès ou prale? Ak ki pyès w ap tounen? Ayisyen yo, yo pa reflechi. Gen anpil Ayisyen ki Brezil la a, yo pyès yo espire, yo pa renouvle l. Wout Meksik la pou antre Etazini an pa ba yo tan. Pa bliye. Pa bliye. Ane pase, se konsa te gen anpil moun ki antre Etazini. Yo voye anpe tounen, yo voye anpe tounen, anpe rete. Sa k pa t ret tann pyès yo, yo ret Ayiti nèt. Si genyen ki entèlijan, yo kapab fè yon demann ankò pou yo jwenn viza pou yo tounen Brezil ankò. Konsèy m pote pou nou jodi a nou menm pèp ayisyen, fè wout Meksik la avèk anpil pridans. Swa avèk frè w. pa kite frè w. Ou avèk sè w, pa kite sè w nan wout la pou kont li. Ankouraje nou. Paske ou menm w ap kouri pou rive avan, ou ka rive avan vrèman vre. Ou menm, sa ka rive yo depòte w, ou tounen. Li menm ou te kite dèyè a, li menm li jwenn deliberasyon li. Konprann? Sa ka rive li menm li delibere, ou menm ou pa delibere. Pafwa, ou konn avèk yon moun nan wout la, ou panse, sa vle di ou gen tandans, ou gen lansman, w ap rive anvan pou rive Etazini, epi ou menm ou rive. Ou rive nan bouch pou antre Etazini, ou pa kapab, li menm ou te kite dèyè a, li menm li antre, kite w dèyè. Mezanmi, pran Bondye kòm sovè pèsonèl nou. Fè bagay yo ak kontwòl, se te frè w. N ap wè nan yon lòt videyo. Ke Bondye beni nou.